Bonswa, bonswa, medam e mesye. E jodi a, m trè kontan pou ke m kapab rejwenn nou ankò yon fwa. M ap mande nou, e si ke nou pako abòne avèk kanal YouTube sa, pa bliye fè l. So, deja, mwen salye avèk nouvo abòne yo, mwen salye avèk ansyen abòne yo. Donk, jodi a, mwen pote yon aplikasyon ki vrèman bon pou sila yo ki bezwen pale lang fransè, anglè, kreyòl, tout tip de lang ke nou ta renmen pale, pòtigè, eksetera. Donk, aplikasyon sa, ou kapab itilize l. Se youn nan meyè aplikasyon ke ou kapab itilize pou pale lang, kèlkeswa tip de lang ou vle, avèk tout pwononsyasyon, avèk aplikasyon sa li vini avèk tout, pa egzanp, m te kapab di devwa ladan l tou, w ap tande sa moun nan ap di a, epi w ap tou fè pratik. Se yon aplikasyon ki sipè. Mwen menm k ap pale a, mwen itilize aplikasyon sa osi. Ok chicos, jan m te di n talè a, so videyo sa kote m mete pou nou an. So, non aplikasyon sa li rele Duolingo, ok? N ap gade sou pantay la, sa se li menm, Duolingo, ok? Ebyen, pou nou gen aplikasyon sa, sa n ap fè, n ap moute sou Play Store. Sa se Play Store, epi n ap vin la, n ap ekri non aplikasyon ki se Duolingo. Ok? Men aplikasyon an parèt la, ok? N ap klike sou li, ki di konsa, Duolingo aprende idiomas. Sètadi, ou kapab aprann plizyè lang, yeah? Ou klike sou li, kòm m te telechaje l deja, yo mande m pou m aktyalize l. Mwen, m p ap aktyalize, ok? Ebyen, m ap tounen, m ap nèk moute sou li, ok? M gen l la, ok, men li. Sa se li la, m gen, m klike sou li, ok? Ebyen, sa se anlè agoch, n ap wè drapo yo, sètadi lang chak peyi yo, men li. Ok, n ap gade la, nou wè m ap aprann anglè avèk espanyòl. Ok, m pral montre nou, pa egzanp. Sa se Unit 1, Unit 1 nan ki se inite, premye inite a oubyen leson 1, tou sa. Ok, sa se nimewo 1 w ap wè yo make la intro, ki se entwodiksyon, tou sa. Ebyen, m ap klike sou intro a. Yo di tips, start. Ebyen, m ap start. Sa se yon egzanp. Mwen ap start. Ebyen la, m ap tape sa ki koresponn avèk audio a. Ok? Ebyen, m ap li premye audio a pou m montre nou. Niña. Yo di konsa, niña. Ebyen, niña, kòman yo di niña an anglè? Ebyen, se girl. M ap klike girl la. Ok? Dezyèmman, Hombre. Yo di hombre. Hombre, ki se man an anglè. M klike sou li. Twazyèm lan. Soy. Soy. Soy, ki se I am. M klike sou li. Mujer. Mujer, ki se woman. Ok, men li. M klike sou li. Ya di m great job. Sètadi, lè yo fin di m great job sa, sètadi m reponn tout kesyon yo. Sa se yon sòt de pratik. Gen kote tou, y ap ba w, jan m te di nan entwodiksyon, y ap ba w mo a, epi yo, pou tradui li an espanyòl oubyen an anglè, sa depan de lang w ap etidye a. Yo soy un niño. La, li di konsa, yo soy un niño. Enben, yo di w tap to speak. W ap tape sa epi pou kapab pale. Pa egzanp, lè sa, speak this sentence. Ok? Kounye a la, m ap di menm sa l te di a la. Yo soy un niño. M ap pèmèt li. Ok? Yo di konsa, excellent, meaning, I am a boy. E sa l vle di. Yo di excellent. Signification, je suis un homme. Donk, m p ap kontinye, se jis pou m te kapab montre nou pati sa. Ok? Si m te vle kontinye, m ta klike la, m di kontinye. M p ap kontinye, m kwè. Kounye a la, si m ta renmen aprann lòt lang, m te pa aprann anglè avèk fransè, espanyòl, kounye a m pral chwazi lòt lang. M ta aprann, ban m aprann kreyòl pito. Sa se tout tip de lang yo ka, Arabic, Dutch, Swedish, Norwegian, ok, Greek, tout tip de lang sa yo ou kapab aprann yo. Ebyen, yo di mwen Haitian Creole. M ap aprann lang ayisyen. Yeah. M klike sou Haitian Creole, ebyen m kontinye. Ok. Yo di konsa, learning Haitian Creole for the first time. Yo mande w, èske w ap aprann anglè pou kreyòl ayisyen pou premye fwa? Start from scratch. Yo di w kontinye la, kòmanse. Men yo di konsa, already known some Haitian Creole. Ou deja konnen kèlke bagay kreyòl ayisyen? Answer some question to find your level. Ou pral reponn kèlke kesyon pou kapab wè ki nivo pou yo kòmanse avè w. Se aplikasyon pral ba w nan ki nivo w ye, depandamman de kesyon sa yo poze w la la. Enben, m ap pran dezyèm nan kòmsi se yon moun ki fèk ap aprann kreyòl. M pran dezyèm nan. Continue. Ok, start. M ap kòmanse tès la. Li di konsa, they are girls, we are men. Ok? La, an anglè, li di konsa, they are girls, yo se fi, enben nou menm, nou se gason. Ok? M ap vin la, m ap di yo. Yo. Se. Se. Tifi. Tifi. Ok? Nou menm, nou se ti gason, oubyen nou menm. Nou. Nou. Se. Se. Ti gason. Ti gason. Ok? Enben, m pral fè check la. Ok, di correct answer. Yo se tifi, nou se gason. Ok, got it. A di, m reponn kesyon sa kòrèk. M vle kontinye, m di ka, we are drinking milk. Enben, yo di n ap bwè, n ap bwè lèt. Enben, m ap pran N sa. N. Ap. Ap. Ok? Bwè. Bwè. Lèt. Lèt. Check. Nice job. Enben, m fè travay la byen. Ok? Donk, m p ap kontinye videyo a, se jis pou m te ka montre nou yon ti ide. Donk, depi w fin deskalga aplikasyon an, epi w ap kapab aprann lang ou san kè sote. Alright? Sa depann lang ou vle aprann. Ok, chicos, se te tout sa ke m te gen pou nou jodi a. So, si n te renmen videyo sa, nou kapab like li, pataje l, afen ke yon zanmi nou, yon pwòch nou, ki ta renmen pale lang, kapab itilize aplikasyon sa osi. Ok, m espere ke n ap rewè nan yon lòt videyo. Ciao!